Medam, matmwazèl, mesye, mwen voye yon salitasyon trè espesyal a Polis Nasyonal Dayiti. M ap fè ti videyo sa, se nan objektif pou m voye fè tout polisye yo konnen ke men fason, men kòman pou yo viv youn avèk lòt. E paske mwen raple m, e nan dat sa a, m te ka gen 14, 15 an, sou lame Dayiti, kijan nèg yo te gen tèt ansanm, nèg yo te fò, nèg yo te solid. M vin twouve ke nan polis sa genlè pa gen bagay sa a. Nan lapolis sa, m santi ke genlè se chacun pour soi, Dieu pour tous. Se sa k fè ke enstitisyon ap kraze konsa. Nou pa gen tèt ansanm. Polis nasyonal de ajan 1 a direktè jeneral lapolis la, m swete nou met tèt ansanm. Pwen fèb nou, se paske nou pa gen tèt ansanm. Sa k fè zòt ap wè anba nou, nou pa gen tèt ansanm. Men, m ta swete ke nou gen tèt ansanm, youn pou lòt, youn ede lòt. Depi polisye a, li pa lan kidnaping, li pa lan tiye moun, li pa lan vòl, li pa lan koripsyon, si se yon pwoblèm administratif li genyen, li parèt kote w, ou ka ede l, ede l. Konprann? Pa fè kòmsi m ta di pa pwoblèm pa w, sa pa gade w. Non. Kèlkeswa li te ajan 1, li te ajan 2, li te ajan 3, li te enspektè, kèlkeswa grad li te ye a, il sifi ke si se ou menm li ka adrese, se ba l sèvis. Pa de kesyon si polisye a parèt devan w, li gen yon pwoblèm, swa yon papye transfè oubyen chèk li gen yon pwoblèm, ou li gen yon pwoblèm ti sanksyon, bagay sa yo, pou fè kòmsi ou pa tande, ou pa wè, ou pa tande l. Dayè se ou menm li ka adrese, li pa ka al nan lòt enstitisyon yo. Se youn pou lòt, youn ede lòt, youn sovgade lòt, youn pwoteje lòt. Se konsa l ye. Menm jan deviz nou se pwoteje sèvi, fò w pwoteje frè w la, fò w sèvi frè w la. Nou pa ka viv nan ipokrizi, nou pa ka viv nan trèt pou ap make polisye a, pou ap fè l pase mizè. Tout lè fwa ke w ap fè ti tripotay pa anba pou ap fè l transfere, pou ap fè l jwenn transfè pou l al travay lwen, pou l kite fanmi l, zanmi l, ou konprann, w ap fè bay tripotay pou yo ka transfere polisye a. Li pa fè sans, li pa fè w byen. Paske sou tè sa, sa w fè se li w wè. Ou konprann? Ou fè moun nan mal jodi a, nati leve kont ou. Ou konprann? Ou pa sipoze fè moun nan abi. Abi pa bon pou fè chen, vwa pou ta fè yon kretyen vivan. M ta swete nou, mezanmi, lè kama ap leve kont nou an, pou l kapab eskive nou, pou l pa pran nou, paske n ap viv chen manje chen. Nou la pou n kritike, pale moun mal, sanksyone moun, fè moun tripote. Monchè, m santi ke lame Dayiti a te fò nan sans sa, wi, yo te gen tèt ansanm. Youn te renmen lòt. Pwoblèm youn se pou lòt. Men m pa wè sa nan lapolis la. Nan lapolis la, m wè nou viv se chacun pour soi, Dieu pour tous. Se konsa nou fonksyone. Li lè, li tan pou nou met tèt ansanm, tande. Li lè, li tan pou nou met tèt ansanm. Se sa m ta swete nou. Mèsi bokou.